E dezyèm kesyon, ou sot pale de chat. Pou ki rezon nou oblije grate chat la? Èske nèg la pa ka manje l avèk tout plim nan? Demwazèl, ou pètibe sa k ap fèt lan. Demwazèl, pou m reponn ansanm avèk kesyon yo, m pa konn kisa nou atann pa yon gason ki gen bann oubyen ki gen andirans. Sou pwen bann nan, ou estime mari w pa gen bann, prepare bon ji grenadya pou li, ba l manje pistach, ba l manje tout sa ki natirèl, ji manyòk, etsetera era. Sèvant? Men, kòman? Sèvant? Wi. Ou konn sa k fè w ka remake ke li ou pa sèvant li? Paske ou se tip de fanm, si mari w pa gen bann, ki p ap pè twonpe l. Ekskize, m reponn ou an fonksyon de sa ke ou di. Dezyèm repons. Ou di m si nèg la pa gen andirans. Medam, kisa nou atann de andirans? Yon gason ka gen andirans pou youn, li pa gen l pou lòt. Gen fi, pou yo santi yo alèz, fòk yo montre yon pònografi. Poutan, lanmou se kisa? Depi w satisfè, nèg lan satisfè, pa gen kesyon de 2 ou de 3 minit. Lesansyèl, li fè w jwi e ke li menm li jwi. Men ou menm, madam, si ou anvi montre yon fim pòno, m vrèman dezole pou ou, w a eksplike sa avèk moun k ap nan vi w lan. E pou kesyon chat ki grate ou pa, m twouve sa se enpwòp. Nou renmen pou gason ap boufe chat nou, nou pa renmen pran swen chat nou. Kote w konn pase ou wè moun ap manje bèt a plim? Kote w konn wè sa? Kochon yo grate l, kabrit yo grate l. Poul, fò flanbe l pou pase l nan dife. E poukisa ou menm chat ou, ou bezwen pou bay nèg la manje laplim? Paske Bondye te voye l ak yon plim. Demwazèl, sa se salòp. Si w bezwen mari w boufe chat ou maten, midi e swa, e menm pou l manje zonyon w, fòk ou pwòp. M espere ke nou chak ki la nou sifizamman konprann dimansyon pwòpte a kote ke li ale. Nou renmen pou y ap leche chat nou, men malerezman anpil nan nou pa pwòp. Dezole. Karine? Madam, ou sot soulve 2 pwen la, m ta renmen w ede m avèk yo. Ou di lè mari nou sot travay, pou nou retire soulye nan pye l. Si l santi mayas, nou oblije fè l tou? E anplis ankò, ou di menm si nou fatige, nou pa dwe refize mari nou apwopo de sèks. Menm si nou malad tou fòk nou fè l? Karine, e m ap pale avèk nou tout. M pa di youn nan nou la, nou oblije esklav seksyèl èvè gason ke li a. Dayè, souvan yo di ke sèks se youn nan medikaman ki pi efikas pou fatig. Ou fatige, di mari w cheri mwen fatige. Men otomatikman nèg lan li menm ki ekstrèmman sansyèl, li touche w, li karese w de la tèt o pye, m si ke l ap mete w sou sa, kwè m si w vle w ap bliye si fatig te egziste. Ou pale m de mayas. Pa gon nèg ki ne ansanm avèk mayas nan pye l. M garanti w sa. Depi lè li te bebe.